Louko se machann dwòg ou ye, se ti bourik ou ye. Ou te konn ap mache pot dwòg ale pou dilè dwòg. Louko Desir se yon moun sal ou ye, se yon moun, se nan labou ou benyen. Emisyon w jan w fè l, se nan labou emisyon w lan chita. Yè ou pa ka vini w ap di w p ap desann nan labou Louko. Bon se nan labou ou rete. Epi w di w pa ka reponn mwen. Pase m pa ka, m pa ka ap asasinen karaktè w, se pa mo nou? Asasina karaktè. M pa ka ap asasinen karaktè w pou w di w p ap reponn mwen, ou p ap desann nan labou. Non monchè. Ou gen fanmi, ou gen zanmi, ou gen fanatik, ou gen yon piblik. Pou onè moun sa yo, se pou w defann onè w monchè. Ki bagay ou p ap desann nan labou sa a? Mwen, piblikman, m pa, e pa an kachèt m ap pale, se piblik m ap pale, mwen di, se yon machann dwòg ou ye. E sa m di wi. E konnya m pral bay ti istwa sou Bisantnè. Ou sonje gen 24 kilo kokayin w ap pote Kafou. Se ti bourik ou te ye. Machin ou gen 24 kilo kokayin ladan l, w ap soti Pòtoprens pou al Kafou. Konnya gen yon moun ki konnen kokayin nan nan machin ou. Ou pral pote ale. Epi, gon ekip nèg lan BLTS, alepòk Eroudi Terrasson ki te chèf lan bagay sa a. An 2003, m wè m ba w dat la. Nèg yo konnen Louko pral pase sou Bisantnè a pou l al Kafou. Epi gon gwoup polisye, 5 polisye. Yo kanpe Louko. Devan che Ivan nan, e sou Bisantnè a. Yo kanpe Louko. Yo kanpe Louko, nèg yo di Louko, Louko di, o mesye sa, kouman nou ye la? Se Louko Désir, ou konnen. Lè sa li te lan mizik. M di nou 2003. Mesye kouman nou ye la? Se Louko Désir. E polisye yo di, o nou wè se Louko wi. E nèg yo di machin sa gen alèt sou li, n ap fouye l. Epi nèg yo fouye machin nan, nèg yo jwenn 24 kilo kokayin nan machin nan. Nèg yo di Louko, ou gen 2 chwa. Swa nou arete w a tout kokayin nan, oubyen nou kite w ale, nou pran kokayin nan. Nèg yo se polisye, men e pa afè lapolis yo te vin regle. Kounye a Louko pise sou li. Nan, DEA pa menm bezwen ap chèche Louko an Ayiti, Louko tou Ozetazini. Louko Ozetazini, sa m ap di a la, enspektè ki te arete l la, m gen non l, m poko ap bay li. Paske enspektè sa te vin pati l al Ozetazini tou. Misye mouri lan stroke. Paske misye te vin antre lan lame, lan lame amerikèn. Youn nan nèg ki te arete Louko yo. E se misye ki pran dwòg la tou ki pote l nan dcpj. Men misye te pote 5 grenn lan 24 grenn nan. E Louko pise sou li. Lè nèg yo di l se swa yo arete l ak tout kokayin nan, oubyen si yo lage l, y ap pran kokayin nan. Epi yo sezi kokayin nan nan men Louko, epi nèg yo moute Kafou ak kokayin nan. Enspektè sa m ap di ki mouri a, li pran 5 grenn li pote lan dcpj. Lè sa a, Hermione Léonard te lan dcpj alepòk, e Roudy Terrasson te la tou. Kounye a Louko, lan pye ki moun ou t al kriye pou bòs la pa tire w pou 24 kilo kokayin nan? Lan pye kiyès ou t al kriye? Se mache w ap mache chache mande moun pou yo sove w wi, pou w pa mouri. Kounye a se ou menm sa k ap di w p ap desann nan labou. Non, se pou w reponn mwen. M pa ka pale de ou piblikman konsa w ap di w p ap desann nan labou. Sa k fè w p ap desann nan labou a? Bon, tout emisyon se nan labou yo fèt. Tout emisyon se nan labou yo fèt. Ou konnen w pa ka di w p ap desann nan labou. Paske ni ou menm ni Ezayi Seza, nou fè vi nou nan labou. Kounye a, lè n ap ouvè djòl nou fò, se pou nou sonje nou gen dosye. Lè n ap ouvè djòl nou fò. Vye Ezayi k toujou ap radote, k ap pale tout pawòl. Konn a Ezayi Seza p ap desann nan labou. Bon, Ezayi Seza se yon labou pèsonifye. An pou p ap desann nan labou? E labou pèsonifye wi. Emisyon maten deba a menm se labou wi. N ap di nou p ap desann nan labou. Nan ki labou nou p ap desann nan? Louko se machann dwòg ou ye, se ti bourik ou ye. Ou te konn ap mache pot dwòg ale pou dilè dwòg. Se paske Ayiti se yon peyi fasil li ye k fè w lan figi moun, e ou se jounalis w ap pale, w ap pale, w ap fè emisyon, w ap fè emisyon peyi. Mwen di machann dwòg ou ye. E kote w kache Ozetazini an, yo pa menm bezwen bagay, y ap jwenn ou byen fasil. Machann dwòg ou ye. Ou se ti bourik k ap pote dwòg. Non Louko, w ap desann nan labou a, e pou w reponn mwen. Epi rès mwen genyen yo, m ap, chak maten m ap vin la, m ap ba w yon bagay. Jiskaske w desann nan labou a. W ap desann nan labou a. Enspektè Jorèl, a pa gon nèg ki konn, a pa gon nèg ki konn bagay la byen. Gon nèg anba, gon nèg anba live la la, Dany Metral, konn ba, enspektè Jorèl. Se enspektè Jorèl menm wi, misye mouri. E nèg sa yo ki te arete Louko wi. Kon la se Louko sa k ap ouvè djòl li, k ap mande pou yo arete m. M konn vann dwòg zanmi. M konn sèvi kòm ti bourik. Sa k pase w la? Ou bliye? Ou manje manje bliye oubyen ou pa konn ki moun w ap atake a? Atake moun ki pa konnen nou oubyen moun ki sal menm jan avè nou. Men ou pa ka mande pou yo atake m paske ou menm depi 2000 fòk yo te mare w pou se pase e pase nan epòk sa polisye yo t ap chache dwòg tou ki fè w sou moun w ap radote. Se nan prizon se nan prizon pou w te ye. Yo pa ka jwenn 24 kilo kokayin nan machin ou yo kite w ale. Se nan prizon pou w te ye. Mwen depi se mwen atake nou kaka. Depi e mwen nou atake nou kaka. Joel Thelusma, e pa misye rele menm. Misye te fè, misye mouri lon stroke, li, misye te vin al nan lame amerikèn. Joel Thelusma. E misye k arete, e misye k arete Louko. Avèk 4 lòt polisye. E se misye k mennen kokayin nan lan dcpj. Men misye 5 kilo l pote, lòt 19 kilo a l pa pote l. Kon a se vye Louko sa, vye Louko ti bourik k ap pote dwòg, konprann, li gon vye mikwo lan djòl li, li ka ranse avèk moun li vle, jan l vle. Mwen menm m ap fòse w reponn mwen. Paske m pa janm pale de ou. M pa janm antre lan anyen avè w, m pa janm lan bagay. Kon a m wè w gon foli, se mwen w deside atake. A w ap kaka isi pitit. Kot ou wè lè yo te pran dwòg la lan men w sou Bisantnè a, ou wè e pise w te pise? Bon kounye a kote w ye Nouyòk la mwen m ap fè w kaka sou ou. Ou wè e pise w te pise m ap fè w kaka sou ou kounye a. Enspektè Jorel Delisma. Moun sa konn, moun sa konn, moun k anba live la konn dosye a byen. Kon a konesan gwo djòl sa yo, jan yo renmen radote, Ezayi a gwo djòl li, jan Ezayi renmen radote, bon m pale de nou, jan nou toujou ap chache bif, bon m ba nou bif pou nou fè epi nap, kon a nap pran pòz nou pap desann nan labou. Jan nou renmen bif mesye. Nou renmen bif, m ba nou bif. Kon a nap di nou pap desann nan labou. Nan ki labou nou pap desann nan? Louko m gen tout dosye w. M gen tout dosye w. Si w konnen byen fèmen djòl ou. Bon, ou fè l deja pase yè ou vini ou pran plezi, w ap bagay men ou pa reponn. Ou pa reponn. E si w te reponn maten an m t ap vin la, m t ap plen bouda w. Ou wè sa m fè la? Se yon ti moso m ba ou ankò. Se yon ti moso m ba ou. Wala, m bezwen w reponn. M bezwen w reponn mwen. Ni ou menm ni Guerrier Henry m bezwen nou reponn. Pase mwen mwen di nou sa zenglendo k gen nan près la m ap dechouke l. Pil zenglendo k anndan près la m ap dechouke nou. M ap dechouke nou lan près la, kòm zenglendo. Konprann? Pa gen okenn moun ki pa entèlijan. Tout moun ki entèlijan konnen nou, yo konnen emisyon nou an, ki jan nou fè l. Se yon emisyon nou fè, se choute sou moun, fè bri, pe, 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 pe. Epi w sonnen klòch ou. Poukisa yo pa t bay 2 kout klòch? E pou w te bay 2 kout klòch yè. E pou w te di isi, maten deba. Poukisa yo pa t di sa? W ap vin di w p ap desann la. Medam e mesye, ou konn la, ou tounen fo grimo, ou konn la, ou lan masisi. Sa se mwen w ap douko kounye a. Medam e mesye, isi, maten deba. E maten langyèt. E pa maten deba. Machann dwòg. Ou pa menm machann dwòg, dwòg la pa t pou ou. Paske se kriye w al kriye lan pye yon moun pou bòs la pa tire w. E ou wè BMW yo te fout ou lan mitan solèy la. Non, non, BMW wouj. Bon m ba w koulè BM nan. BMW wouj yo fout ou lan mitan solèy la ladann pou vòlè. E sa montre tou dcpj trè mechan. Nèg yo konnen w lan dwòg kounye a pou nèg yo dakò w al fè sètifika bann vye mès lan dcpj, nèg yo pa tou mare w. Èske w konn bann polisye nan dcpj ki konn istwa sa? Nèg yo pa tou mare w, nèg yo kite w vin kandida la a la prezidans pou w ap manke figi la prezidans dega.